Yo, gen de bagay ki rive w, ou di se Bondye ki fè sa rive pou te ka wè ènmi an, pou te ka wè moun ki pa renmen w, pou te ka wè moun ki jalouzi de ou. Chef! Pa gen twòp anpil pase sa non. Hey G-Fam! Bienvenue back pou yon nouvo video. Yes, I am back again and again. Ok guys, mwen back avèk yon nouvo video pou nou. Jodi a la guys, mwen resi nan kay mwen Florida. Yay! Anpil nan nou pat vrèman konnen sa k ap pase, you know, m ap jis ban nou yon ti update. Aktyèlman la, mwen lakay mwen Florida. Nou move out nan kay sa, guys. N ap vann kay la because Sonson, timoun yo, nou tout nou New Jersey. And travay li pa vle rete travay lakay ankò pou tout jou semèn nan. And then nou te gen kèk ti, you know, kèk ti pwoblèm tou, bagay pèsonèl. Ki nou konnen mwen menm m pa renmen lage bagay pèsonèl mwen sou social media konsa. And yeah, nou mete kay lan pou vann. Mwen te vin fon pase nan kay lan because mwen te gen yon bagay pou m te regle nan zòn nan, epi m tou pase vin nan kay lan. Epi mwen te kite pou yon seri Spanish clean kay lan. Lè m gade, yo pa, m peye yo kòb pou yo deep clean kay lan. Depi se bagay mwen te kite, m te kite yon pakèt bèl tablo nan mi an, m te kite TV nan chanm mwen an. Yo vòlè tout. Kounya la, m kontakte mesye a, m di mesye a konsa ke non sèlman kay lan pa clean, lè fini tou, bagay sa yo n ap bring yo back. Because m pa ka peye nou pou nou clean yon kay pou mwen, lè fini nou wè bagay ladan pou nou pran yo san nou pa mande m, nou demoute TV ki nan mi. Hey guys, san dekoupe pawòl mwen, panyòl sa yo, dwèt yo long wi. Laplipa, m pap di tout non, but dwèt yo long wi, se moun ki gen zizi pou pran afè moun wi guys. Because m pa ka gon TV, TV ki te nan chanm mwen an, nou, you know, mwen, you know, nou kite li nan kay lan, because nou di konsa ke si n ap vann kay lan, n ap just vann kay lan ansanm avèk li. Ou konprann? Yo vini nan kay lan, m gen yon pakèt, m te gen 4 gwo tablo jous anlè la. Men, ban m montre nou. Jous anlè la, 4 tablo. M panse nou konn, si nou konn ap gade m sou chanèl lan, nou konn, nou ka konnen tablo sa yo m ap pale an. Kareman, yo pran tou le 4 tablo yo, lè fini tou yo demoute TV an ki nan mi an nan chanm nan, pou yo pran, yo pran li, yo pran bèl rido, yon pakèt bèl rido m te genyen nan salon sa la, yo pran li. M pa ka peye nou pou nou fè yon travay, epi lè fini tou pou n ap pran bagay nan kay la san nou pa mande m, san nou pa bagay. Yo pran sesi, yo pran sela, yo pran printer. Lè fini tou, mwen te genyen yon changing table, bagay pou bebe nan closet mwen an. Yo pran li. Pakèt limyè m te genyen pou m rekòde lè m ap fè videyo, yon pakèt limyè m pa t prèske itilize yo paske yo te pran twòp space, m te mete yo nan garaj la. Yo pran yo. Depi se bagay mwen te genyen, yes, m voye pou nou clean kay lan pou mwen, pou nou retire bagay ki pa bon, tankou m te genyen, like, yon seri de chèz deyò an, m te bezwen pou te jete yo, m peye yo pou yo jete yo. But nou pa ka dekwoke bagay nan mi pou nou pran, pandan se tan ke se peye m peye nou. E m vini la, m ap gade m wè yo pa deep clean, yo pa deep clean kay lan. Look, gade yon kras bagay nan, gade yon kras bagay, gade. Tout sa yo se kras. You know, tout arebò sa la, se kras. Atè a ankò, yo pa bale atè a. E kòmsi m ta di w, bòs la di m konsa ke l ap peye yon, l ap chache yon moun pou deep clean, epi li pran kòb la, li just fè kòb la. Li just pase bale, li fè whatever madjigridji li, and then li fè konnen ke l te vin mennen yon moun deep clean. Mwen di l deep clean, clean bathroom, deep clean sesi, paske lè w di deep clean, deep clean nan se ke ou menm se vit vit, w ap siye vit yo. Tout ti kwen, ou wè sa m di w lan, w ap clean. Tout arebò sa yo la. Tout arebò sa yo la. Misye ta sipoze clean pòt yo. Ta sipoze clean, e pa misye non, li t ap peye yon moun. Sèt. Ti frijidè a ankò. Frijidè a ankò. Frijidè a ankò, ou ba l clean. Nou peye kòb pou clean. Gade, tout kras anndan frijidè a. Tout, yo pa menm byen clean menm, yo gate bagay lan, tout trèt. W ap gade, w ap gade e sou vit lan la. E pa de kras ki pa gen pa anndan bagay sa la. Mwen m pa konnen kijan moun sa yo fè chankou. M pa konn kijan moun sa yo fè chankoutcha konsa non mwen menm. Ou di moun nan deep clean, ou peye l pou deep clean, m ap jwenn fatra, m ap jwenn fatra atè an. Ok? So, mwen menm ki kontakte li la, mwen di konsa, mwen di l konsa ke kay lan pa deep clean, youn, lè fini tou, bagay nou pran yo, mete yo la pou mwen, because m pa t di nou, m pa ka peye nou yon travay, epi lè fini tou pou n ap fè m fè defisi ankò. Enben, pito nou te di konsa n ap clean kay lan pou mwen, epi n ap pran sa nou wè ki nan kay lan, m t ap di ok, good, nou mèt pran yo, m pa ka gen yon TV konbyen inch nan chanm mwen, m gen bagay, like, damn. I don't know why m ap pale avè nou, m eksite konsa, guys, but m vrèman fache. You know? Oh, an palan de sa, m te fè, nou te fè kwizin nan, guys, nou wè? Fè m montre nou li konsa. Byen nice. Yeah. Nou te kraze, nou te kraze mi k te la, nou mete island, epi tou. Yeah. Kwizin nan te, kwizin nan vrèman bèl. Pa t janm gen tan pou m te jwi kwizin sa, guys. Gen anpil bagay ki pase, guys. Gen anpil bagay ki pase nan lavi m. Oh my God. Mwen retire fanmi sou mwen. Mwen retire moun sou mwen. Mwen retire moun sou mwen. Laplipa nan yo. M retire fanmi sou mwen. Se pa, m pap vin di men sa yo fè, men bagay yo fè. But, guys, m pran nan konplo, m te ka pran pwazon. M te ka mouri. But Bondye delivre mwen, Bondye retire m anba zèl yo. Ok? But, sa pa ka stop mwen pou m pa fè byen. Sa pa ka stop mwen pou m pa fè byen pou moun. Yo, gen de bagay ki rive w, ou di se Bondye ki fè sa rive pou te ka wè ènmi an, pou te ka wè moun ki pa renmen w, pou te ka wè moun ki jalouzi de ou. I'm telling you guys, pwòp fanmi w, pwòp fanmi w, ou gen dwa fè byen pou yo. Ou gen dwa ap chache pou wè kijan ou ka mete yo pou yo konfò. Epi tou, y ap rele w zòt, y ap rele w lapèsòn, y ap rele w manzè dèyè do w. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen, Bondye pi fò. Mwen menm m se yon moun ki soti lwen nan lavi m. M soti lwen nan lavi m. Aprè Bondye nan syèl lan, m ap di Sonsonn mèsi. Paske li soti lwen avè m. Depi a 15 an m avèk Sonsonn, li soti lwen avè m. M ap di Sonsonn mèsi tou pou tout bagay. Because mwen nan Amerika la, aprè Bondye se li menm ki fè m nan Amerika. M gen 3 timoun, tou le 3 fèt isit, ki se yon bon bagay li ye because m pa t ap wè mwen m te ka fè tout timoun sa yo nan peyi pa m Ayiti. So, yeah guys, gen anpil bagay k ap pase, anpil bagay k ap pase. M jis rete nan mwen menm because vin pale l sou social media p ap regle anyen pou mwen. Yo pral pale, yo pral pran l, yo kouri avèk li, yo pral mete sèl nan li, yo pral fè, yo pral tounen l lanvè, yo pral bay opinyon yo. E mwen menm, m pa renmen moun ap bay pale anpil nan zòrèy mwen oubyen tou, whatever. So, sometime, lè m nan sitiyasyon, mwen bezwen tande sa m vle tande a, e li m bezwen tande. M pa bezwen pou moun ap vin di tenten nan zòrèy mwen, you know, whatever. But, Bondye retire m anba men ènmi m yo, Bondye retire m anba men trèt yo, Bondye sove mwen, e m ap viv, guys, m ap viv. Aktyèlman la, kay lan pou vann, yes, e kote m gen pou m stab rete, like, lè mwen achte kay, m pa gen dwa kite. Gen de seri de moun m p ap kite konnen adrès mwen, m p ap konn kite konn kay mwen, menm zòn kote m rete, m p ap kite yo konnen. Ok? And then, Aktyèlman la, nou pa lakay nou, nou pa lakay lan, ok? Nou pa lakay lan, e m ap fè nou konnen kay lan pou vann, e kay lan nou fè, nou fè like 2 zan, prèske 3 zan ladan, epi tou, nou ta sipoze fèmen li, men nan kominote kay lan ye an, se tèt chaje. Se yon bagay ki tèt chaje. Talè guys, ban m ale, ban m al nan machin nan, m pral pran, m pral pran bagay pou mete kamera chita. Cho. Yeah. M se yon moun ki pa vrèman vini sou entènèt la pou m pale de vi prive m. But, mwen kenbe anpil bagay prive pou mwen. Because rezon an, m se yon moun ki sansib. M pa bezwen opinyon nan men moun, m pa bezwen like vye kòmantè nan men moun ki pa fè m plezi. E lè w wè m nan yon sitiyasyon ki vrèman di, e se mwen k konnen kijan avèk moun ki nan antouraj mwen ki konn kijan sa pase, kijan m ye, m pa vle pou m vin mete li sou social media oubyen tou selon jan m esplike l bay social media, rezo sosyo an, epi yo pran l yon jan, epi tou yo kouri ansanm avèk li, epi tou y ap pale tenten ki p ap fè m byen, paske lè yon bagay fè m mal, lè yon bagay blese mwen, mwen pa bezwen move opinyon, m bezwen opinyon ki nan bò pa m, because mwen hurt. So si m blese, m pa bezwen konnen pou w ap vin kòmsi w ap pale an favè de lòt moun nan e you know, so gen anpil bagay ki pase guys, nou pa vrèman konnen nan lavi, m jis toujou rete happy, you know, m toujou ap viv, but m just deside pa pale yo. But yon sèl bagay mwen konnen, mwen gen anpil fanmi ke mwen retire nan lavi mwen. M toujou konnen, m tande yo di konsa ke, oh, w ap toujou bezwen fanmi, fanmi sesi, fanmi sela. Well, Bondye fè tout bagay rive yon fason pou m te ka dekouvri anpil moun, anpil ipokrit, anpil moun ki gen jalouzi de ou. So, mwen di Bondye mèsi paske mwen te gen chans pou m te fè 3 zan nan kay lan. E nou deside mete li pou vann. Rezon ki fè nou pa anfème kay lan se paske si nou anfème li, se sèlman pou 6 mwa, se sèlman short term lease li ka fè. Paske nou nan yon kominote. E sa ki fè mwen pa janm, janm, janm achte kay nan kominote ankò, because ou pa vrèman ka fè sa w vle avèk kay lan. And I don't like that. Si ou pa deside rete nan kay lan nan kominote, gen de kominote ou pa ka anfème kay lan, se vann sèlman ou ka vann kay lan. But, ou ka fè l an kachèt. Tankou m te gen dwa gon moun pa m epi m fè vin rete la, epi yo t ap toujou konnen ke se mwen ki rete la, m pa fè ankenn dokiman ki transfere sou non moun nan. Nou konprann? E, brèf, kay lan pou vann, nou t ap try pou nou anfème li, gen moun ki te enterese de li, but nou pa t kapab fè li because yo sèlman asepte pou nou anfème kay lan pou 6 mwa. Nou pa ka anfème, nou pa gen moun pa nou kòmsi, ou wè sa m di la, moun pa nou ke nou te ka fè konfyans, nou te ka di ok, yo ka anfème li, but ou pa bezwen di, you know, ou pa bezwen siyen papye, ou pa bezwen di se anfème ou anfème la, ou mèt toujou di se fanmi nou, you know. So, nou pa fè li konsa, nou just di ok, n ap vann li. E lè m antre la, m gen anpil bagay ki raple m, like, anpil bon pase nan kay sa ki raple m, ki vin nan tèt mwen, e m gen anpil move pase ki raple m tou, ok, lè m antre la. So, like, it's like, oh my gosh, sa te premye kay mwen, lè m te soti nan apatman, nou te achte kay, m t ap viv byen, m te gen, like, kay sa gen 6 bedroom, epi tou, m te gen, like, yon closet, bèl closet, tout bagay kraze. Guys, ou gen dwa viv la, ou gen dwa viv la bèl vi, epi nan yon segond, nan yon ti moman, tout bagay ka kraze. E sa ki fè, m toujou ap di yon moun konsa ke enjoy nenpòt ti moman. E sa ki fè mwen menm, whatever sa m ap fè, whatever sa m renmen, pa gen pèsòn ki ka stop mwen fè l. Ok? Yon moun, like, si m gon moun mwen ansanm avèk li, li ka toujou ban mwen opinyon li, m ka toujou chwazi tande opinyon li. Si l di m konsa ke pa fè sa, pa fè sa, m ka toujou chwazi tande l. But if I love it enough pou m di moun nan I'm sorry, m renmen sa m fè an. Because lavi a se konsa l ye. M ap gade pou m wè mwen te la, valè bagay ke mwen vann piyay. Salon mwen te achte an pakèt lajan. Chanm, chanm timoun yo, matla ki soti nan Macy's byen chè. Bagay sa yo ale. So what can I do? Bwote tout ale ansanm avèk yo pral koute m milyon 20 oubyen jis vann yo pou ou ka tire kòb at least ou pa bagay, ou pa pèdi. Sa m fè kado, sa m vann pou yon bouda monnen. But Bondye gon plan pou mwen. Ok, Bondye gon plan pou mwen. Bondye rezève yon plan pou mwen. Bondye rezève yon plas ki pi gwo ke sa. Because mwen menm, sa pa t ko janm dream house mwen. Sa se te kòmansman sa. Ok, sa se te kòmansman sa. A nenpòt kèl lè nou te di konsa ke n ap mete sa nan Airbnb. Epi tou, paske lè w nan kay sa, lè w nan kominote sa yo la, se Airbnb plis ou ka fè avèk short term lease. So, nou te di konsa ke lè nou kòmanse a sa toujou, because sa pa t vrèman gen lakou deyò, paske lè w nan kominote, yo pa prèske ba w lakou, bagay sa yo. Nou te di konsa ke nou bezwen anpil lakou, like, nou konnen lè n ap fè yon fèt avèk tout pou timoun yo ka vrèman gen kote pou yo enjoy yo. Epi tou nou te bezwen yon kay ki gen plizyè salon tou, plizyè kizin, whatever. Tout moun ta renmen gen yon dream kay ke ou design nan tèt ou, like, but ki poko janm ka reyalize vre because kot kòb la? Èske nou konprann, guys? Kot kòb la? And yeah, Bondye konnen moman pa m nan ki pou rive. Mwen menm m se yon moun ki beni. E sa ki fè m wè lè moun ap pale mal, oubyen tou lè moun konprann ke yo ka ap fè jalouzi de mwen, se ri m ri yo because mwen menm ki la a, mwen soti lwen. Èske nou konprann sa m di nou? Mwen soti trè trè lwen. E m p ap santi m gen fòs pou m ap esplike nou, oh, nou konnen men sa k te pase nan lavi, men sa k te sesi, men sa k te sela. Non. YouTube ap rete, YouTube antre mwen ansanm avè nou ap rete sa m montre nou, m montre nou. Men bagay prive mwen ap rete antre bagay prive m. Because entènèt la frajil. Ok, entènèt la frajil. E sa ki fè nou wè prèske menm timoun mwen yo m pa prèske vini avèk sou chanèl lan. E pa pou anyen, jis mwen ti jan rezève pa, like, nan pati sa. Ok? Bon, bref, guys, kay lan pou vann, mwen fè yon ti pase, paske m te gen yon bagay mwen ta pral regle nan courthouse lan. Mwen pase, m vin chèche mèl, mwen gen pakèt mèl ki vini la, paske, I don't know, for some reason, mèl sa yo te vin la, but adrès mwen chanje deja. And m panse ke gen yon moman k ap rive, m ap montre nou update de lavi, n ap wè kijan, n ap wè kisa m ap fè, you know, this, that. Tout bagay ap ok, guys. Tout bagay ap ok pou mwen. E m toujou di yon moun sa, e pitit Bondye m ye, menm si w wè ke nan yon moman, yon bagay ou gen li ka just boom l ale, but konsa tou, boom, w ap jwenn plis bagay k ap vini. So kay sa, nou mete l nan makèt lan, li gen like, li prèske gen 2 mwa depi nan makèt la, nou poko ka jwenn vann li. So, once nou vann kay sa, nou ka move on pou next step, ok? But pou le moman kounya, nou just focus nan nou, nou focus nan business, nou focus nan fanmi nan, okipe timoun. Mwen dezole guys, fòk mwen ale paske mwen gen pou mwen al pran avyon pou m retounen. E mèsi anpil paske w t ap gade videyo sa. Pa bliye pou like li, kòmante and abone avèk chanèl la guys. M ap wè nou nan lòt videyo, ok? Mèsi anpil paske nou t ap gade. Fòk mwen ale guys. M ap pote lòt vlog pou nou. Make sure nou abone avèk chanèl la, make sure nou gade, make sure nou montre m some love pou m ka retounen. E si nou pa like videyo a, si nou pa abone, mwen p ap retounen, ok? Bye!